Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou nou la avèk ou e nou kontan pou nou pote yon nouvo videyo pou ou ki vrèman espesyal kote ke jodi a nou gen yon bagay espesyal nou pral pale. Nou pral pale de sa n ap rele depresyon. Se yon bagay anpil moun ap soufri nan moman sa, anpil moun konn santi yo an depresyon, men yo pa konnen vrèman kisa sa ye, kisa k fè sa, e kòman ke yo kapab trete de depresyon sa. Ben jodi a Konesans Zoom li pote sa pou ou, kote ke nou pral fè yon bèl pale, nou pral fè yon bèl rale, men grenn bagay m ap mande w an retou, se pou w pataje videyo sa, paske anpil moun nan moman sa gen nesesite pou yo konnen kisa depresyon an ye. Si w se abòne nou, n ap di w byenveni e kite videyo a kontinye, men si w fèk vin sou chanèl la, n ap di w tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. Ret konekte, nou pral kòmanse. Yonn nan maladi mou anpil Ayisyen neglije, se sa n ap rele depresyon an. Anpil moun pa care de li, men se yon maladi ki ka bay moun gwo pwoblèm. Donk jodi a nou pral pale w de kisa l ye, men grenn bagay ou gen pou fè an retou, jan n sot di l, se pou w pataje videyo a. Nan langaj medsin nan, yo souvan di depresyon majè. Men fò w konnen tou, gen plizyè tip de depresyon. Sa depann de jan li ye sou ou an. Kisa depresyon an ye? Depresyon an se yon maladi k ap mete gwo tristès, k ap mete gwo chagren lakay moun nan. Kote ke w pèdi tout fakilte pou pran desizyon. Pa egzanp, ou ka rive w wè yon gwo tou la, tan pou w fè bak, se avanse ou avanse sou twou sa. Ou vin pa gen santiman pou moun ou te renmen, ou vin santi se tankou w pa gen valè antanke moun. Depresyon an sakaje lespri a, konsa tou li sakaje kò a tou. Anpil moun te konn itilize mo depresyon an vay ke vay, men yo pa t janm konnen si depresyon se yon maladi li ye. Moun ou wè k al bwè pwazon yo, se maladi depresyon an ki koz sa. Daprè OMS ki se Organisation Mondiale de la Santé, aprè maladi kè, depresyon se maladi ki plis sakaje mond lan. Depresyon an ka vin sou moun a ki nenpòt laj, men sa kòmanse antre 13 a 14 an. Kisa ki koz maladi sa? Nou pral prezante w plizyè faktè ki ka pwovoke maladi sa. Premyèman, faktè jenetik. Aprè plizyè etid, lamedsin konstate ke jimo ki separe yo kapab viktim de maladi sa. Dezyèmman, faktè biyolojik. Fò n pa bliye ke biyoloji sèvo a li vrèman konplekse. Men, doktè obsève nan sèvo kèk moun ki soufri a maladi sa, yon dezekilib nan newotransmetè yo, tankou sa yo rele sewotonin nan. Dezekilib sa vin deranje kominikasyon ki ta dwe fèt antre newòn yo, sa a ka pwovoke moun sa vini an depresyon. Pa egzanp, ou ka di l bonjou epi l tchipe w. Twazyèmman, faktè milye avèk abitid vi nou. Kay pa ka peye, ou gen yon mari oubyen mennaj k ap twonpe w, w ap viv yon kote ou pa alèz, ou bwè anpil kleren, ou fimen anpil, tout sa yo ka pwovoke maladi sa. Katriyèmman, faktè evènman nan vi w. Ou pèdi yon moun ki te chè pou ou, ou malad tankou VIH, se yonn nan depresyon ki mennen moun anba tè pi vit. Ou pèdi travay ou, oubyen ou te sibi de yon kadejak, tout sa yo se bagay ki ka mennen depresyon lakay yon moun. Diferan tip de depresyon. Depresyon majè. Nan depresyon majè a, ou ka fè plis ke 2 semèn ou pa janm anvi pale avèk kenenpòt moun nan. Depresyon distimik, ou ka fè plis ke 2 zan avèk depresyon sa a. Depresyon non espesifik, moun sa a te nòmal, men ou fè l yon bagay, li oblije vin chanje l pou l ka adapte l avèk sa w fè l la. Depresyon anksyez, depresyon bipolè, mezanmi si se pou depresyon, gen anpil, anpil, anpil kalite depresyon. Kisa w ka santi lè w fè depresyon? Ou pèdi apeti, w ap vin gwo oubyen w ap vin piti, ou vin fèb, ou santi w pa moun, ou pa ka konsantre w pou fè anyen, ou pa ka deside, ou just rete konsa epi dlo ap koule nan je w, ou pa sou fè sèks, sa vle di libido w yo desann, e w fache pou tout ti bagay. Lè depresyon w dejenere sou ou, ou chita la se fimen epi bwè, sa ki pral vin ba w gwo pwoblèm aprè. W ap fè ide pou w bwè pwazon oubyen pou w tchwe tèt ou. Ou ka viktim de AVC. Men moun ki viktim pi fasil avèk depresyon. Fi ki fè fos kouch. Yon moun sikonstans lavi fè l separe avèk yon moun li te renmen. Yon moun ki te gen yon moun ki te chè pou li e moun sa li menm li vin mouri. Moun ki pèdi travay li. Yon moun ki divòse. Yon moun ki te viktim de kadejak. Yon moun tou ki te wè kote manman n ap bat papa l oubyen papa l ap bat manman n. Epi, depi w te gentan gen depresyon majè a, li fasil pou gen tout lòt depresyon yo. Kounye a kesyon w ap poze tèt ou, se kòman konesans Zoom ka ede w pa viktim de depresyon? Si m di w m ka anpeche w viktim de maladi sa a, se pi gwo manti m te ka ba ou. Pa kont, m ka ba w kèk konsèy ki ka ede w konbat maladi sa a. Si w se yon kretyen, achte yon kas e download anpil mizik evanjelik epi tande yo. Sa l ap ede w konbat depresyon an. Konsa tou, ou ka ale sou Play Store, w al download kèk jwèt pou w jwe, paske lè w jwe, sa ede w divèti w, sa ede w lite kont depresyon an. Le maten lè w leve w pap fè anyen, pran telefòn ou, al sou Facebook, al sou YouTube, make Konesans Zoom e li videyo nou yo, sa ap ede w konbat kont depresyon tou. Depi w yon kote, w ap fè yon diskisyon ak yon moun e w wè moun nan li menm se takotak l ap fè, just vire do w ale. E yonn nan bagay ki pi gwo ou ka fè pou w ka konbat depresyon, se aprann renmen tèt ou, kwè nan tèt ou e fyè de tèt ou. Sa w dwe konnen. Gen plis ke 80 pousan moun k ap viv ann Ayiti avèk sa n ap rele depresyon an. Vu avèk tout pwoblèm ensekirite k ap pase yo, lavi chè, goud ap moute, donk tout sa yo mete moun yo an depresyon. M ap raple nou ke dènyeman Madan Obama te avwe ke li te an depresyon. Kisa k te fè l an depresyon? Se vu avèk jan kowonaviris la li menm l ap sakaje Etazini, epi Trump li menm li chita la se ranse, fè pale anpil nan zòrèy moun, san di yon bagay serye. Donk sa li menm li te deranje fi a, li te tèlman deranje l, jiskaske l mete l nan yon pwen li an depresyon. Men kounye a, m ap imajine, e si fi sa te ayisyen? Kòman n t ap fè? M sur ke l t ap gentan mouri deja. Zanmi m yo, m vle nou pridan avèk maladi sa a. Paske maladi sa a, li responsab de 75 pousan de suisid ki fèt nan mond lan. Sa vle di moun ki tye tèt yo. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa a, e nou swete ke videyo sa a li menm li te itil ou. N ap toujou raple w grenn bagay sa a, sante w se priyorite pa nou. N ap mande w tanpri, si w fèk vin sou chanèl la, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou. E si w se fidèl abòne nou, n ap mande w tanpri pataje videyo a. Mezanmi pataje videyo a. Se grenn sa w ka fè pou nou an retou, se pataje videyo a. Lè w konnen yon bagay, pa kenbe l pou kont ou. Men lè w pataje l, ou vin konnen l pi byen e w ede yon lòt moun a konnen yon bagay li pa t konnen tou. Mezanmi, ann pataje, ann pataje, ann pataje. Pa bliye tou si w te renmen videyo sa, like li. E kite yon kòmantè pou di nou kòman videyo sa li menm li te itil ou. Mèsi anpil, m ale, n ap wè nan yon lòt videyo.